Ou santi ke ou manke fè ti nana ke w avè l la kwè ke w renmen l avèk bèl ti pawòl. Alò, se bon sa. E m ap felisite w pou sa zanmi. Men avan tou m ap di w ke di yon fanm bèl ti pawòl chak jou, sa pa vle di ke l ap twonpe w pou sa zanmi m, si tout fwa li ta anvi fè l. Paske depi sa te gentan nan may li, l ap fè l kanmenm. Menm si aprè l pral di, a, m regrèt wi, m te twonpe misye, men l ap fè l kanmenm. Men, se pa poutèt sa, si tout fwa ou anvi fè kè moun nan kontan pou w pa fè l zanmi. Alò ou menm ki twouve l nesesè pou fè ti fanm ki w avè l la souri avèk bèl ti pawòl, alò m pote yo pou ou nan videyo sa jodi a. Men, avan m kòmanse, m ap mande w poze videyo sa, epi bay yon like, epi desann nan espas kòmantè a, di m kisa w panse zanmi. Ok, ann ale. Premyèman, ou ka di ti fanm nan konsa. Yon bèl flè ka toujou pèdi bote l. Men, bote yon vrè lanmou ap toujou rete lwayal. Non ou fasil pou m li l, e konsa li fasil pou m ekri tou. Men, li difisil pou m bliye l. Ou pa mennaj mwen sèlman, men ou se idòl mwen osi. E m vle fè w konnen ke ou se sèl sous motivasyon m pou m pouswiv rèv mwen yo. Je t'aime, ti pwen ti pwen. A noter ke nan espas ti pwen sa ou mete non fi a. Yo! Menm si ti fanm sa se te fanm ki te pi bouzen nan mond lan, aprè l fin tande jan de mesaj sa yo a, li sipoze chanje. Paske pawòl ou yo pral pèmèt li rann yon meyè vèsyon de li menm. Paske lè l ap imajine ke w se sèl gason k ap toujou rete lwayal avè l, ou p ap janm bliye l, e ou menm ale odela pou fè l santi ke li se sèl moun ki motive w pou pouswiv rèv ou yo, paske ou jis wè l nan fiti w. Waw! Kwè m si w vle frè m. Ti fanm sa a pral gen obligasyon pou l jwe wòl vrè mennaj ou an. Paske gen de fanm frè m ki gen sa k rele konsyans. Malgre gen nan yo se lè yo fin granmoun yo vin gen konsyans. Men malerezman l ap gentan twò ta pou yo. Jan de ti pawòl sa yo ke m ap ba ou la, se ti pawòl ki pral pèmèt ti fanm sa a vin pi pwòch ou, vin plis gen konfyans nan ou. Mesye, san n pa fè twòp dilatwa, ann pase nan dezyèm nan tande. Admettons ke ti fanm nan te vin wè w epi nou fin pase yon bèl ti moman ansanm, epi n fè yon ti kouche n ap pale. Epi ou ka jis pete kann kè sa yon ti pawòl konsa. Kò ou se tankou yon senfoni ki depase batman kè m. Chak soupi ke w fè, se tankou yon ti son ki anflame chak pati nan nanm mwen. Mwen santi m an sekirite chak lè m avè w. E m vle fè de ou fanm ki plis ere nan mond lan. Je t'aime. Yo, mesye! Ann kanpe la, ann kanpe la. M p ap ban nou ankò. Paske m santi pawòl sa yo twò fò, man. Pawòl sa yo depi w di yon fanm ni, zanmi m, kò l pa ka pa fè chè de poul menm, menm. Ti fanm nan vin damou. Antouka, m swete ke nou te enjoy ti videyo a. N ap kwaze nan yon lòt videyo ankò. À la prochaine.